Nan premye videyo a, mwen te pale w kijan ou ka rantre nan Uber. Ebyen jodi a mwen vin pale w de machin Uber pran. Uber nan moman an, Uber pran machin 2009. Men ane k ap vini, se pral machin 2010. Nove nove, li pran machin 2011 pa bò isit, li pran machin 2010 tou. Men fò machin nan byen konfòtab, byen nòmal. Sa se machin pa m nan ke m montre w jodi a pou wè tip de machin Uber pran. Se yon machin ki konplèt, ki gen è kondisyonè nòmalman, ki gen tout bagay. Ebyen jodi a, m pral montre w deyò machin nan, afen ke ou va gen yon ide de machin Uber pran yo. Tout sa w ap gade la, se machin nan. Ou konprann? Se machin nan. Èske machin mwen an, li koute anpil lajan? Lwen de la. Machin mwen an pa koute anpil lajan, li koute yon ti lajan. Malgre ou wè l bèl, li fre. Ebyen, m pral montre w yon aplikasyon ou kapab enstale pou w kapab wè pri machin anvan menm w achte yon machin. Sa w ap gade la tou, se nouvo lokal